mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Mèsi paske w chwazi klike sou videyo sa. M si e sèten ke w pap regrèt paske li fèt nan objektif pou kapab anrichi konesans ou oubyen tou pou raple w sa ke ou te deja konnen. Donk, nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan jodi a. Rete la, m ap tounen touswit. Èske w te konnen ke la lekti fè anpil efè sou sante w? Byen ke sèjousi anpil nan nou neglije li. Nou neglije fè lekti, nou neglije sa. Men sepandan, mwen pote 4 benefis pou ou la ki pral demontre w aklè jan li enpòtan pou w li. Premye benefis la, kisa l ye? Premye benefis la, lè ke ou se yon moun ki renmen li, strès ou diminye kategorikman. Paske ou konnen, lè w ap li, ou konsantre nan liv w ap li a, oubyen ou konsantre nan sa w ap li a. Sa pèmèt ke nan moman sa a, strès travay la rete de kote. Pwoblèm santimantal rete de kote. Kèlkeswa tip de pwoblèm ou ka genyen nan moman sa a, li oblije rete de kote. Donk, strès ou vin diminye. Imajine w yon moun ki toujou ap li. Moun sa a pa vrèman yon moun ki strese. Li gen yon avantaj pa rapò avèk lòt moun ki pa renmen fè lekti. Lè w renmen li, li anrichi konesans ou. Ou aprann. Gen yon pataj ki fèt. Gen yon pataj k ap fèt nan moman ke w ap li a. Byen ke otè liv la, li pa la fizikman, men gen yon konvèsasyon ki ap fèt nan moman an. Gen yon echanj de konesans k ap fèt. Donk, w ap pran konesans, mete sou konesans ou te deja genyen an. Kidonk, w ap avanse. Donk, si w vle avanse nan vi sa a, fè lekti. Li des livres. Twazyèm benefis ou jwenn lè ke ou se yon moun ki renmen fè lekti, se ke li kenbe sèvo w aktif. E li pwouve syantifikman, lakay moun ki renmen li yo, pousantaj pou yo ta soufri maladi ki rele Alzheimer a vrèman minim. Paske sèvo yo toujou aktif, yo toujou ap panse, yo toujou ap imajine, yo toujou enspire. E se lakay moun sa yo ou konn jwenn de zide revolisyonè, ide ki chanje vi moun nan. Moun rete konsa li vini avèk yon pwojè. E pwojè sa a chanje lavi l, chanje lavi fanmi l, chanje mond lan. Pou rezon sa sèlman, ou ta dwe kòmanse li depi kounya. Katriyèm benefis ou jwenn lè ke ou se yon moun ki renmen li, li fè ou gen kapasite oubyen li ba w abilite pou kapab kenbe yon konvèsasyon. Ou ka kenbe yon konvèsasyon. M pa konnen si ou viv sa deja, men gen moun ki pa ka kenbe yon konvèsasyon. Dèfwa nou konn konfonn sa avèk timidite. Wi, gen moun ki timid, ki pa kapab kenbe yon konvèsasyon. Men tou, gen moun se abilite li pa genyen, se kapasite a li pa genyen. Kite m di w, si tout fwa ou se yon moun ki konsa, li pa yon pwoblèm, ou kapab rezoud sa. Li des livres, fè lekti, pratike l, l ap vrèman nan avantaj ou. W ap sezi pou w wè ke lè yon moun ap pale ansanm avè w, li santi l pa ta sispann pale paske ou gen konvèsasyon lakay ou. Ou kapab, moun nan santi li ap anrichi konesans li pandan ke l ap konvèse ansanm avèk ou. Donk ou genyen tout avantaj pou ou chwazi li des livres paske l ap pote anpil benefis pou lavi ou e poukwa pa pou antouraj ou menm. Pa bliye, mete yo an pratik paske teyori a se youn, pratik la se de. Si ou sèlman tande san ke ou pa pratike, se kòmsi li te antre nan zòrèy sa e li sòti nan lòt la. Men si ou mete yo an pratik, mwen si e sèten ke ou p ap regrèt. E pa bliye tou, si ou poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la prochèn!